Jodi a mwen vin prezante nou StreamTech. StreamTech se yon konpayi ki spesyalize nan live video production and marketing. Ou ta renmen pwodwi pwòp show online pa w? Pa gen pwoblèm! Nou gen yon gwo studio la a nan Miami Gardens. E anplis, nou spesyalize tou nan live event tankou maryaj, konferans, fineray, private party, business launches. Sa fè kounye a kenbe telefòn nan men w pou w ap filme, bagay sa yo pa alamòd ankò. Vin jwenn pwofesyonèl pou ede w. Rele nou kounye a nan 954 625 91 23 oubyen ale sou website nou nan www.streamtech.com pou lòt enfòmasyon ak sèvis. Kinan Caribbean Cuisine Take-out de West Palm Beach, Florida, pa pote non l pou gremesi. Se restoran pa w la menm k ap sèvi bon manje lakay tou lè jou. Nan 612 North Military Trail, West Palm Beach, Florida, se la pou pase vin pran bon jan poulè, taso, griyo, bouyon, pwason ak lòt pla o meni di jou pou kapab al byen manje. Rele 561 774 97 97, plase kòmann pa w. Kinan Caribbean Cuisine Take-out egalman fè manje sur commande pou tout okazyon. Rele 561 774 97 97, mande pou Flore Lene, manadjè k ap ba w sèvis kòmsadwa. Mesye dam ki abite nan West Palm Beach et les environs, la bonne cuisine haïtienne est à votre portée à Kinan Caribbean Cuisine Take-out ki chita nan 612 North Military Trail nan West Palm Beach, Florida. Telefòn 561 774 97 97, 561 774 97 97. Nan Kinan Caribbean Cuisine Take-out, gen bon manje, gen bon sèvis. Jodi a mwen vin prezante nou StreamTech. StreamTech se yon konpayi ki spesyalize. Bonjou, bonswa, m ap salye tout moun ki anba live la e mwen byen kontan nou avèk mwen ankò jodi a nan yon lòt emisyon. M ap mande nou pou nou pataje live la e pou nou fè yon ti pale ansanm sou entegrasyon vizavi asimilasyon. E se yon sijè ki ase enpòtan paske nou gen pwogram Biden nan, nou gen Ayisyen yo ki te antre nan fwontyè Texas la. Jodi a nou gen yon gwo moun avè nou, nou gen yon VIP ke m konnen trè, trè lontan, e depi lè m timoun. Mwen gen ansanm avèk mwen envite nou, se Reveran Pè Reginald Jean Marie. Pè Reginald, mwen pral fè yon ti entwodiksyon tou piti pou moun ki pa konnen pè an. N ap fè yon ti entwodiksyon epi n ap kòmanse avèk emisyon an. Pè Reginald fèt Jan Rabèl nan nòdwès peyi a. Li te kòmanse etid li la, aprè li rantre Pòtoprens, kote l te fini etid segondè li. Li te etidye kontablite, li te travay kòm kontab pandan 2 zan nan zòn nan. Se nan moman sa a li te bay tan li pou pwogram alfabetizasyon ke yo te mete sou pye, e li t ap aprann moun nan zòn Jan Rabèl yo li ak ekri. E se konsa, li te kòmanse jwenn enspirasyon li, e la li kòmanse sasèdòs li nan ane 1989. Li te pase yon tan an Frans, kote l te etidye filozofi. Nan ane 1991, li rantre Ozetazini e pa lasuit, li te vin fè pati achidyosèz Miami, kote l te etidye filozofi. E pandan l nan seminè Sen Vensan de Pòl Miami, li te dekwoche yon metriz nan teyoloji e yon metriz nan divinite. An 2004, li te òdone kòm prèt, li kòmanse travay kòm pastè kire legliz Notre Dame d'Haïti, ke nou di ki nan Ti Ayiti, Little Haiti. Pè Reginald te louvri Sant Pierre Toussaint kote li t ap travay avèk jèn, li asiste elèv yo aprè lekòl e li te kreye yon pwogram mizik avèk kou kwizin pou timoun ki t ap viv nan zòn Ti Ayiti nan moman an. Kòm moun ki kwè nan edikasyon, li kreye pwogram alfabetizasyon ankò an kreyòl pou moun ki viv nan zòn nan, pou yo te aprann li ekri, kote li t ap fasilite tranzisyon yo pou yo aprann lang anglè a pi fasil. Pè Reginald resevwa plizyè twofe, enkli kle vil North Miami an. Li te jwenn yon lòt twofe de Theta Pi Beta Sorority. Li te jwenn twofe Prim Imanitè de Florida Memorial University. Pè Reginald pale kouramman 5 leng, 5 lang, pè gen yonn m pa konnen w a pral di m talè. E se yonn nan pami gwo oratè, gwo konferansye, si w bezwen yon moun pou ki vin preche, vin fè yon konferans nan nenpòt sijè, nenpòt legliz, Pè Reginald se yonn nan moun k ap ba w sa sou de ti chèz. E Pè Reginald nan dènye tan yo, li te mete yon revèy sou pye, se yon revèy espirityèl ke yo rele Jeriko, ki rasanble prè de 7000 a 8000 moun chak swa pandan peryòd sa a. E moun yo sòti toupatou, Kanada, New York, Orlando, anpil kote pou vin patisipe, pou yo te vin selebre ansanm. An 2014, Pè Reginald inogire yon gwo legliz, yon lieu de pèlerinaj, Notre-Dame du Perpétuel Secours, ki se yon senbòl dinite pou nasyon nou, Ayiti. Pè Reginald, m kontan w avèk mwen aswè a, mwen di w byenvini nan emisyon an, kòman w ye menm? Bon, dabò mwen vle salye w Molène, E di w yon gran mèsi pou envitasyon sa a e salye tout telespektatè, telespektatris ki branche sou Coin de réflexion, ke nou vrèman salye inisyativ sa a de bò kote pa w. E pou mwen menm, m panse ke se yon gwo benediksyon pou la kominote paske Nou bezwen yon kominote ki kapab pran tan pou l reflechi, reflechi sou lavi nou, sou sa k ap pase otou de nou menm, sou lèzevènman ki afekte lavi nou kòm moun, kòm yon pèp, kòm yon nasyon. E chak fwa yon pèp ap reflechi, se yon pèp ki gen avni. Se yon pèp ki kapab reyalize de grandes choses. E nou vle salye tout staff tou of the Stream Tech, ebyen, ki rann emisyon sa posib pou nou jodi a. E yon fason espesyal, mwen salye pèp Notre-Dame nan, ki se pèp pa m, alò ke m p ap janm kapab detache de yo, e salye tout zanmi, ebyen, ki branche avèk nou nan emisyon sa. Ankò mwen di Pè Reginald, byenvini nan emisyon an. Ou menm ki fenk branche, ki anba live la, pataje. Mwen wè ti sè m la ki ap salye w, mwen wè tout gwoup moun lontan nan Sen Jozèf yo la ki salye w. E mwen di nou byenvini nan emisyon Coin de réflexion. Nou gen yon sijè ase enpòtan paske nou gen anpil Ayisyen ki an tranzisyon pa bò isit. E n ap chèche wè kijan nou kapab entegre yo, kijan nou ka ede yo. E Pè Reginald se yonn nan meyè moun ke nou kapab jwenn nan moman an pou pale nou de sijè sa a. Bon, Pè Reginald, pou moun yo ki ap koute nou oubyen ki ka petèt tande mo sa yo pou la premyè fwa, ki definisyon, kisa sa vle di entegrasyon, asimilasyon, ki diferans ki gen ant de mo sa yo? Bon, li ekstrèmeman enpòtan jodi a, kòm yon pèp imigran, yon pèp ki soti nan yon lòt peyi, yon lòt kilti, jodi a pou nou kapab rive konsyan de dinamik ki egziste ant de pwosesis sa yo nan lavi yon gwoup etnik, nan lavi yon gwoup imigran, nan lavi moun. Paske chak fwa w sot nan yon lòt reyalite kiltirèl, ou sot nan yon lòt peyi, ou vin antre an kontak avèk yon lòt pèp, yon lòt kilti, lòt nasyon, ebyen, gen anpil enpak k ap fèt nan lavi pa w. Wè. E sa pral chanje fason de panse w, l ap pral chanje fason daji w, l ap pral chanje fason ke w relye ak moun, sitou nan relasyon entèpèsonèl ak lòt moun, e kòman w evolye ou menm tou. Paske sa pral pèmèt non sèlman ou kapab rive wè, ou vin gen yon pli grann vizyon de vi, ou vin gen yon pli grann filozofi de vi, sa pral elaji, ebyen, konsyans antwopolojik ou, kòman ou relye avèk moun, paske ou te abitye avèk yon ti ponyen moun, ou te abitye avèk des mœurs, des coutumes lakay ou, e jodi a ou antre nan yon lòt kilti, nan yon lòt reyalite sosyal, e ki pral fòse ou kounye a pou gade lavi a nan yon lòt pèspektiv. E dinamik de chanjman sa yo, enpak sa yo, yo kapab gen yon efè pozitif, yo kapab gen yon efè negatif. E se sa ki pral kondisyone lavi fanmi yo, se sa ki pral kondisyone avni nou, e sa pral ede nou konnen kòman nou menm tou nou pral gade bak lakay nou, kote nou soti a, kòman nou aji ansanm ak li. E se tout bagay sa yo, yo vin rele la facticité de l'homme. Facticité de l'homme, se tout sa k pral kondisyone w kòm moun. E jan w te grandi lakay ou, lekòl ou t ale, manje w te konn manje, zanmi danfans ou te genyen, e jodi a kounye a, ou pèdi reyalite sa yo. Ou vin antre nan yon lòt dinamik de vi, w a pral gen lòt zanmi, se lòt tip de manje ou pral manje, ou pral gen lòt lekòl, ou pral fè lòt rankont, se yon lòt lang, se yon lòt koutim, ebyen, tout bagay sa yo, ou wè nan ki antrav ke moun sa ye. Sa vle di ou menm, mwen menm, e plizyè lòt moun ki se imigran, k antre nan yon lòt peyi, tankou Lèzetazini, kote gen yon mozayik de kilti, kote gen yon popilasyon ki miks e ki melanje, kote ou gen diferant gwoup etnik ki reyini anndan sistèm sa a, ou ka imajine ki enpak, ki presyon k ap fèt sou de jèn, sou de timoun, sou menm nou menm ki adilt, ou wè, sou kòman nou aji. Alò, nan pwosesis sa, nan dinamik, ebyen, de relasyon entèpèsonèl sa yo, nan dinamik, ebyen, kiltirèl sa a, ebyen, nou vin jwenn de pwosesis ki emèje. Yon pwosesis dasimilasyon e yon pwosesis dentegrasyon. E ki sa k pral asimilasyon? Asimilasyon an, se ke gen de moun ki gen yon tandans, lè yo kite peyi yo vin nan yon lòt peyi, yo totalman imèse yo nan reyalite kiltirèl peyi sa a. Sa vle di yo vin denatire. Lè w rankontre yo, ou vin wè, o, men e pa moun sa m te konnen. Fason de panse l, fason ke l abiye, fason l koupe cheve li, fason sa l manje, jan l ap pale, e tout bagay sa yo, pral pèmèt ke moun nan li menm, li antre nan sa nou rele yon pwosesis d'assimilation ou d'intégration. Asimilasyon se lè ke moun sa, ebyen ki minoritè anndan reyalite kiltirèl sa ki majoritè, li deside kounye a m ap divòse avèk tout reyalite kiltirèl pa m, sa k te kondisyone lavi m, sa k fè m Molèn, sa k fè m Rejinal la, ebyen m di a, ou wè bagay sa, m ap mete l dèyè. Hein? M a pral mete m kounye a pou m tounen yon Ameriken. E chak fwa moun nan, ebyen, li rejte tout valè kiltirèl lakay li, tout tradisyon l, tout mès li, sa k defini l kòm moun, pou l kapab adopte, ebyen, tout mès kiltirèl yo nan, ebyen, gwoup kiltirèl ki majoritè la, lè sa a, nou kapab di se yon moun ki asimile. Sa vle di li absòbe pa reyalite kiltirèl ki majoritè la, e lè sa a, tout sa l te gen de valè kòm moun, tout sa l te gen de tradisyon, yo aneyanti, yo absòbe, e lè sa a, ou vin, moun nan redui nan yon eta de Dasman. Dasman se yon mo alman ki vle di nan yon eta de non-être. Se pa, li sèlman egziste men li p ap viv. Li p ap viv. E lè sa a tou, relasyon l avèk fanmi li, avèk lòt moun vin chanje. E se lè w pral jwenn gen de clash o nivo familyal, paran an pa konprann timoun nan, timoun nan pa konprann paran an, li vin nan dezobeyisans, e sa pral kreye tout yon dezentegrasyon nan moun nan, e ki kapab chanbarde reyalite familyal, reyalite sosyal la, e ki kapab swa ede l, men plis nan anpil ka, a 90 pousan, moun sa a, li echwe. Paske depi w pèdi idantite w, ou pa ka egziste. Entegrasyon se diferan. Entegrasyon se lè sa a moun nan ki sot nan yon reyalite kiltirèl minoritè, l antre nan yon reyalite kiltirèl majoritè tankou nou menm Ayisyen ki vini de trè jèn aj, ki vini Ozetazini, nou di oke, lakay nou nou te gen bon bagay. Nou te gen anpil bèl bagay lakay nou. E nou se yon pèp ki dwe fyè de tèt nou paske nou gen de valè nan edikasyon, o nivo familyal, de valè fondamantal, relijyez. Ebyen tout valè sa yo, lang ke nou pale, ebyen manje ke nou manje, ebyen tout bagay sa yo pral pèmèt nou di, o, pa m nan bon tou. Men an menm tan tou nou di, genyen de bagay anndan reyalite pa nou an ke nou ta dwe chanje. Wè, sitou nan konsèp lè. Hein? Tan. Hein? Tan. Pa egzanp, moun nan gen dwa di w, oh, maryaj la a 4 è, poutan maryaj sa a 5 è. So, Ozetazini, lè w rive, ou vin gade, ou wè, en, en, sè diferan. Nan travay la, lè ki, lè se lè. Ou oblije adapte w. Jodi a, gen yon seri de bagay, ou oblije, nan reyalite kiltirèl nou, ou jwenn timoun nan, li pa t konn ap gade granmoun nan je. Hein? Men isit, si w al nan yon entèvyou, ebyen, yo, Manager a expect pou gade l nan zye. Wè, jagon ke n ap itilize, frekantasyon nou yo, kòman nou relye avèk moun. Lè moun nan kapab li menm gon kapasite pou l kenbe tout sa ki de valè lakay li, men l di oke, ban m gade tout sa ki bon nan lòt reyalite kiltirèl la, paske tout kilti yo gen des semences de bonté. Ban m gade kisa ki bon nan lòt kilti la, ban m fè yon adopsyon de li menm, lè l pran sa ki nan lòt kilti la, li marye l avèk pa l la, pou l kapab vrèman grandi, pou l ka elaji vizyon de panse li, lè sa a, li tonbe nan yon pwosesis dentegrasyon. Donk, entegrasyon an, se to mix in, asimilasyon an, se to melt in. Egzakteman. Ok. Entegrasyon se entegre. Se lè w entegre tout sa w genyen de valè anndan kilti majoritè la. Men asimilasyon se lè pratikman to melt. Sa vle di ou mete pa w la de kote pou w kapab adopte yon bagay ki pa ou menm e lè sa a ou pèdi idantite w. Kisa ki enpòtan pou yon moun aprann lè yo fenk rive nan yon lòt peyi, e kote yo kite peyi pa yo, kounye a, tankou nou di, yo vin entegre yo yon lòt kote? Kisa ki pi enpòtan pou moun sa aprann? Yon bagay ki enpòtan, se, m panse gen yon travay dedikasyon ki dwe fèt. E se sa, aktyèlman, nou menm nan Sant Pierre Toussaint n ap devlope, vu ke jodi a nou wè genyen yon migrasyon epi genyen anpil Ayisyen, sitou avèk pwogram imanitè la k ap antre isit, gen anpil lòt frè ak sè nou k ap antre. Bon, se pa jodi a, depi dèzane, epi chak ane toujou gen yon gwoup moun k ap antre, wè, Ozetazini. So, li enpòtan jodi a pou nou kapab devlope yon pwogram dakiltirasyon. Kòman nou ede moun yo akiltire yo? Sa sa vle di, se ede yo kòman pou yo entegre yo anndan sistèm nan. E sa mande ke jodi a, yon gwoup etnik pa ka sèlman rete n ap akeyi moun lakay nou. O, moun nan vin Ozetazini. Paske tout moun k ap sot ann Ayiti gon ide prekonsi dè Zetazini. Li soti avèk yon pakèt bagay nan lespri li, bon, swa petèt se prejije pa m, wi. O, isit m ap vin travay, isit m ap vin fè kòb, isit m ap al lekòl, isit m ap al fè tèl bagay. E genyen moun lakay tou ki gon atant de li menm. E sa pral mete l nan yon sitiyasyon difisil kote l santi l gen anpil presyon sou tèt li. Presyon pou l reyalize tèt li e presyon pou l kapab ede lòt moun ki lakay yo. E jodi a, li enpòtan pou nou kapab, premye bagay, ede moun nan konnen sa nou rele the American way. Kòman moun fonksyone isit, lwa peyi a. Ou dwe konnen bagay sa yo. Sa vle di gen yon seri de bagay ou te konn fè nan peyi w ki te akseptab, ou dimwens si w te fè l, ou te ka soti ladan, men isit gen de konsekans legal. So, ou oblije konnen bagay sa yo. Dezyèm bagay, fò moun nan konnen tout resous ki egziste pou li. Sa vle di, si l ta bezwen yon sèvis o nivo imigrasyon, legal, kote pou l ale? Si l ta bezwen al nan Social Security, kote pou l ale? Si l bezwen fè yon pèmi de travay, ki moun pou l konsilte? Sa vle di fò l konnen tout resous sa yo, bank de resous sa yo, kote yo ye. E lòt bagay pou l chache konnen tou, kot lekòl ye, kot legliz ye. Pa egzanp, youn nan bagay ke m reyalize nan Notre Dame, chak dimanch nou mande ki moun k ap vizite nou pou la premyè fwa, nou gen tout yon pakèt moun n ap akeyi. Oubyen fanmi yo gen dwa vini deyò a, monpè, men ti neve m wi, l vini. Wè? E sa pèmèt ou vin konprann, e chak timoun sa yo k ap vini an, y ap di w, o, m te nan tèl gwoup, m te nan tèl legliz. So moun nan lè l antre nan yon peyi, li toujou renmen konn kot legliz ye, kot lekòl ye, kote l kapab jwenn tout sèvis ki nesesè pou legalize l yon fason l kapab evolye. E lòt bagay ki enpòtan tou, se eseye toujou antre nan pwosesis pou l idantifye l ak fanmi li. La grande retrouvaille. Se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Mennen l nan fineray, mennen l nan maryaj, mennen l nan dè fèt. Gen dè moun li pa wè dèzane, sa pral pèmèt li rankontre moun yo. Sa pral ba li yon ankourajman pou l kapab viv. E lòt bagay tou, se yon bagay ki ekstrèmeman enteresan. Kòmanse mennen moun nan nan restoran. Mennen moun nan nan yon seri de lye touristik pou l kapab vizite. Jodi a, kisa sa ap koute yon fanmi? M gon moun ki vin lakay mwen. Oke, moun nan tande tout tan y ap pale de Disney World. Alò, kenbe l la nan ti Ayiti, ba l manje, manje griyo, bannann, poul tout lajounen. Moun nan wè l pa janm soti, li gade otou li, li pa wè ki moun l ap rankontre, li pa konn moun sa yo. Lè sa a, li kòmanse dekouraje. Fò w kòmanse ap entegre l nan yon seri de zòn pou l kapab di, a, waw, mwen Ozetazini tout bon vre. Ou pa vle ke li viv yon desepsyon o preyalab pou l di, o, sa m te konprann Lèzetazini an, se pa sa. M sonje premye antre m Ozetazini, se te Labor Day weekend. Labor Day. E lè sa a, m antre New York avèk yon lòt gwoup seminaris. Nou t ap al Brooklyn College pou n aprann anglè, pou n al an Frans. Epi lè m rive, m gade. M di, waw, se sa k New York la. Ou pa t janm tande y ap pale de New York. E ki bò m rive? Brooklyn. Atè Brooklyn, nan Main Street Brooklyn. So, m wè sa rive anpil timoun tou. Paran yo ap mennen yo de tanzantan ban mwen. E timoun nan di w, ban m retounen lakay mwen. Paske sa l te konprann nan, se pa sa. Timoun nan rive, l jwenn fanmi l ap viv nan yon sèl pyès kay. Li pa gen yon televizyon. Yon seri de aksè l te gen lakay li ann Ayiti, mobilite li, l pa jwenn yo. Sa kòmanse vrèman dekouraje l. So, l enpòtan ke nou chache bridge timoun nan, konekte l avèk reyalite l, louvri orizon l avèk anpil lòt bagay, atravè dè enstitisyon pou l ka rive konnen egzakteman, ebyen ke lavi l chanje, ke l gon lòt pèspektiv ki pli laj e pou l kapab kòmanse fè chemen pou l adapte l e entegre l anndan sistèm nan. Ok. E kòman pwosesis entegrasyon an fèt menm? Pwosesis entegrasyon an se yon bagay ki gradyèl. Se pa yon bagay ou kapab di ou leve maten an m entegre. Non. Se yon bagay ki pa janm stab tou, Pwosesis dentegrasyon se pa yon bagay ki janm stope. Paske toutotan moun ap viv, toutotan moun ap konekte ak moun, toutotan w ap evolye anndan yon sistèm, ebyen nan yon lòt reyalite kiltirèl majoritè, w ap aprann anpil lòt bagay. E sa ap pèmèt de jou an jou, l ap louvri orizon w, w ap vin gen yon vizyon de lavi ki pli laj, w ap vin konprann yon antwopoloji de vou vin vrèman pli pwofon, paske ou vin rankontre diferant lòt moun, se pa sèlman jodi a ou rive Ozetazini, w ap rankontre Ameriken, gen tout yon mozayik de lòt kilti, panyòl, meksiken, ondiryen. Chak moun sa yo, se yon lòt reyalite kiltirèl, menm si se panyòl yo ye. Ou gen Endyen nan travay ou, nan lekòl ou, chak enstitisyon ou frekante pral pèmèt ou gen yon lòt eksperyans ke w fè ki pèmèt ou entegre davantaj nan lòt reyalite a. Now, sa k kapab rive, sè ke lè w vin nan nivo pwofesyonèl, w ap fonksyone nan peyi a, w ap al wè ke pral genyen kèk dezekilib. Pral kòmanse genyen yon enbalans kèk fwa. Sitou kounye a pou nou menm ki isit de vyèy dat, apre plizyè ane nou ka di nou se de vyewo, e lè w gade w wè sa k ap pase nan peyi w, lè w ap gade sa nou manke nan peyi nou, enfrastrikti ke nou manke, jodi a, lè w retounen nan peyi w, ou ka reziste pandan 2 jou, pandan yon semèn, ou pa gen elektrisite. Ou ka reziste pandan 2 jou, 3 semèn, ou pa ka turn on, turn off, ou wè. Men, pou rive aksepte e navige anndan reyalite sa, ou vin reyalize tout bon vre, waw, èske m plis asimile oubyen m entegre vrèman? Ou wè, apre yon nonb de tan, sa kapab chanje. E se poutèt sa, tout moun ki ale deyò, ki fè yon eksperyans nan yon lòt kilti, nan yon lòt peyi, li toujou enpòtan pou kapab retounen nan peyi w. E se sa, jodi a, nou menm kòm pèp, nou pa gen aksè sa a, atravè les fêtes patronales, les vacances d'été, les grands événements familial, pou nou kapab ap retounen, pou te kapab kèmèt nou kenbe ekilib sa, balans sa, pou ke nou kapab toujou apresye valè lakay nou, e an menm tan tou, apresye valè isi a, e mentni ekilib sa ke nou kapab bezwen pou yon entegrasyon nòmal. Pou nou menm ki fenk branche, pataje live la, nou avèk nou nan emisyon Coin de réflexion. Sonje emisyon sa li la pou pwomote tout sa ki gen rapò avèk maladi mantal. M ap tou pwofite mande nou pou nou kapab sipòte sponsor mwen ki se Blaise Law Office avèk avoka Mackenly Augustin. Ofis sa li spesyalize nan ka aksidan machin. Lè w fin rele 911, rele avoka Mackenly nan 954 388 53 00. Nou gen yon lòt sponsor ki se Trans Florida Realty. Se yon real estate agency. Yo, si w bezwen achte kay pou fanmi ou, pou timoun ou gen yon lakou pou yo kouri, pou yo jwe, ou bezwen achte yon espas komèsyal pou fè biznis oubyen pou vann, rele Trans Florida Realty nan 954 546 0003. E ou kapab wè ankò jodi a ou avèk mwen nan studio Stream Tech. Sipòte Patrick Pluviose pou tout sa ou bezwen stream, streaming, maryaj, gradyasyon, fèt danivèsè, fineray, rele yo nan 954 625 91 23. Pè Reginald, mwen di w ankò byenvini nan emisyon Coin de réflexion, mwen kontan ou la avèk nou. Ki pi gwo defi ou panse moun k ap imigre isit Ozetazini yo rankontre? M kwè youn nan pli gran defi ke yon moun kapab viv se eseye rive adapte w nan pwosesis de tranzisyon sa. Youn nan bagay ke m toujou aprann, savoir s'adapter dans la vie, c'est le plus grand signe d'intelligence. Wè, c'est le plus grand signe d'intelligence. E chak fwa pou yon moun kapab rive, ki sot nan yon lòt reyalite kiltirèl, ki antre nan yon kilti majoritè kòm Lèzetazini, lè moun nan vini isit, premye bagay li genyen, sousi ke l genyen, se sousi de reyalizasyon. Tout moun bezwen akonpli lavi yo. Tout moun nan yon pwosesis de sa yo rele an anglè de self-fulfillment. Moun nan bezwen l'accomplissement de soi. E pou kapab rive akonpli moun ou ye a, pou rive reyalize, ebyen, objektif ou, moun ou ta vle vini an, se yon lòt lang. Lang se pa yon bagay ki fasil. Sa vle di pou moun nan aprann yon lòt lang pou l kapab fonksyone, pou l kapab kominike. La communication, parce que le dialogue c'est la maison de l'être. Wè, chak fwa moun nan pa ka kominike, Li santi sa se yon gwo baryè. Li kapab devlope de atitid fas a sa, yon konplèks denferyorite ou yon konplèks de siperyorite. E baryè sa a kapab voye moun nan a la deriv. Wè, ou dimwens kapab redui l nan yon silans oubyen mete l nan yon pwosesis dizolman ki kapab paralize l pou anpil tan. So, m kwè pi gwo pwoblèm nan entegrasyon an, se lang. Lang. Byen ke nan tout pakou mwen, mwen rann mwen kont, Ayisyen yo, menm lè gen granmoun yo ki pa konn li e ekri, mwen toujou rann mwen kont ke yo fè plis efò ke panyòl yo. An palan de adilt yo. Paske panyòl lan, li fè timoun nan tradui pou li. Men Ayisyen an, l ap teke de grenn mo, blan an ap konprann li kanmenm. M kwè sa se sa, n ap pale de valè ke w sot lakay ou. M panse youn nan grann valè nou sot lakay nou, se le fèt ke sistèm edikasyon nou an, malgre li gen tout feblès ke l ka genyen, men se yon sistèm ki ede nou fè anpil efò. So, nan lekòl klasik, gen plizyè etidyan, bon, mwen menm, depi m sot ann Ayiti, omwen m te degaje m ase byen nan espanyòl. Ou wè? So, le fèt ke sa louvri nou avèk plizyè lang, sa ede ke nou kapab, lè nou vin isit, nou adapte nou fasil. E Ayisyen beni tou, m pa konnen si se tout enfliyans sosyo-kiltirèl yo, istorik yo nan lavi nou, wè, kolonize pa Pòtigè, pa Fransè, pa Anglè, tout bagay sa yo vin pèmèt ke kreyòl la se yon lang ki se yon melanj de plizyè lòt lang, e sa pèmèt nou, atravè fonetik yo, atravè tout sa nou viv, ki pèmèt n aprann lang. Men, pa bliye tou, nou se yon pèp ki toujou an eta de survie, wè. Lè w an eta de survie, sa challenge ou, sa ankouraje w pou w kapab rive adapte w. Epi lòt bagay tou, se ke panyòl la lè l vini, li pa oblije fè tout efò nou menm Ayisyen nou fè. Se ke devansye yo, predesesè yo, ebyen gen tout yon sistèm ki deja etabli pou li. Men nou menm, se sa nou pa gen. Nou pa gen yon sistèm. Yon sistèm de vi. Yon sistèm ki pou pèmèt nou adapte, pou pèmèt nou entegre e ki pou pèmèt ke nou santi ke nou kapab evolye. Nou ka jwenn yon djòb avèk panyòl la ka rete ok nan pwòp milye li, wè, nan Little Havana, li jwenn djòb pou l fonksyone. Men nou menm nan ti Ayiti, konbyen, ki anplwa nou pral jwenn pou nou fonksyone? Wè? E sa oblije fòse w kounye a, ou adapte w malgre ou menm dan dè sitiyasyon. Ki jan w panse kominote ki deja etabli isit Ozetazini kapab ede moun k ap rantre yo? Kisa w panse yo, ki jan w panse nou ka asiste yo? Sa se vrèman yon bèl kesyon, yon bèl kesyon ki mande pou n ta rann jistis a 2 gwoup moun sa yo. Se ke nan eksperyans mwen aprè 22 zan nan Notre Dame d'Haïti, wè, plis avèk reyalite familyal, eksperyans pèsonèl, sa m reyalize se ke moun ki isit la, k ap akeyi yon fanmi k ap sot ann Ayiti, Li toujou gon bòn volonte pou sa. M wè sa. M wè kòman anpil sakrifis fanmi yo fè, swa pou y aplike pou yon lòt moun, chache moun pou aplike, pou yo wè kòman. Paske moun nan pa sèlman vle li menm pou l ap viv yon minimòm de byennèt, li ta renmen fanmi li viv li tou. E se sa ke m wè, ou kapab wè tou sakrifis fanmi ayisyèn yo fè isit Ozetazini, tankou nan tout lòt peyi kote nou emigre, pou yo kapab sipòte lakay. W ap gade, e tout e baz ekonomi, fondasyon ekonomi peyi Dayiti chita sou la dyaspora. Wè. E konsa, yo toujou vle yon minimòm de byennèt pou fanmi yo. Men pafwa ki sa k manke? M panse edikasyon ekstrèmeman enpòtan, wè, nan kad sa. M panse, jodi a, il y a ce qu'on appelle la compétence culturelle. La compétence culturelle en sociologie, li vle di gen des enstitisyon moun gen tandans yo fè plis konfyans ke yon lòt. Pa egzanp, yon fanmi ayisyèn ki vini, si gen yon pwogram nan yon legliz oubyen nan yon lekòl, li gen plis tan, plis, li santi l plis alèz pou l di pitit li al nan pwogram legliz la ke se si yon pwogram y ap fèt nan yon pak. Wè, si se nan pak y ap fè pwogram nan, li di, Li doute. Ka gen vagabon, ka gen tire, ka gen, men si se yon pwogram nan legliz, li toujou prè pou l voye timoun nan. M panse nou menm enstitisyon legliz yo, enstitisyon eskolè yo, ebyen nou dwe kòmanse kapab mete de pwogram ki pou ede fanmiy sa yo. Paske anpil fwa, fanmiy lan pa konprann tout konpleksite ki genyen lè yon moun sot nan yon lòt peyi ki vin isit. Pa egzanp, lè moun nan vini, Moun nan panse se sèlman, ok, kenbe moun nan nan kay la, depi l manje, l bwè, sa sifi. Men non! Pafwa, moun nan konn bezwen plis pou l te kapab rive respire anndan sistèm nan. Dabò, l gen nostalji lakay li. Fò l jwenn yon moun ki konprann li, gen de reyaksyon ke l pral bay. E fò moun sa l ap evolye a kapab konprann, se pa de bòn volonte ke l fè l, gen de reyaksyon ke l fè, gen de bagay ke l di, ou wè, pou pa mezentèprete, pou pa twò siseptib, paske de gwoup sa yo, se de moun ki gen lontan yo pa viv ansanm, youn pa vrèman konn lòt, e sa ka gen sa nou rele yon clash kiltirèl. E depi gen kolizyon sa a ki fèt o nivo kiltirèl, sa kapab kreye kèk pwoblèm. E se la nou wè anpil fanmi tonbe nan dezakò avèk pwòp fanmi yo kontre yo menm. Alò m panse l ta ekstrèmeman enpòtan jodi a pou fanmi sa yo konnen ke moun sa k ap sot ann Ayiti a, moun nan sot viv de twoma. Moun nan sot nan yon sitiyasyon vrèman twomatizan. Epi tou, tan an chanje. Moun yo evolye, gen yon lòt konsepsyon de vi. Jodi a, jan w te konprann timoun nan tan pa m avè w yo, se pa konsa yo ye jodi a. Wè. Timoun gen plis bagay pou l evolye, tankou telefòn li, WhatsApp li, Facebook li, ke nou menm nou pa t genyen, e sa te konn rann ke nou pli disponib pou nou te kapab chita, pale avèk paran nou. Gen de sèvis tou ke moun isi ap atann ke moun k ap sot Ayiti ap vin rann li, fè manje pou li, bale kay pou li, fè yon seri de bagay. Bon, ki toutafè nòmal, wè, sa, li ekstrèmeman enpòtan, jan m preche li, lè w soti ann Ayiti, ou vin kay yon moun, isit se yon peyi kote anpil moun pa gen tan pou l te kapab fè de bagay, gon minimòm ou dwe kapab pote. Hein, pou kapab adapte w, pou kapab viv. Le vivre ensemble mande pafwa fò aprann kase. Yon minimòm d'humilité, yon minimòm de sagesse, wè, e kòman w ap aprann adapte w nan lòt milye a pou viv ak moun ke w ap viv la. Pa egzanp, si moun nan al travay, ou gade w wè kay la sal, li toutafè nòmal, sa pa diminye w, sa pa redwi w, ou kapab fè yon bagay. Men an menm tan tou, moun isit la dwe pridan tou pou l pa konprann ke moun sa k vini an, lefèt mwen fè w yon favè, ou oblije, ou dwe m sa. Moun pa dwe moun anyen nan lavi. Ou konprann? Tout sa moun fè se yon sèvis ke l rann. Ou menm sa w fè a, se yon sèvis ke w rann moun nan, e sa moun nan ap fè a, se yon sèvis ke l. E dwe gen respè mityèl. Dwe gen yon konpreyansyon mityèl, dwe gen dyalòg. Men an menm tan tou, jan m di w, dwe gen dè enstitisyon ki kapab ede moun sa a, ki kapab fè chemen, ki kapab edike moun sa a pou pèmèt li konprann dinamik peyi a, antre dans le civisme du pays, antre nan fason de viv peyi a pou ke moun sa a, li kapab jwenn yon fason pou l adapte. Fò ke nou menm tou nou kapab mete nou louvri tou pou nou ede moun sa yo k ap vini an. Wè. E se la m panse gen anpil gwo òganizasyon sosyal anndan kominote a, gen de lidè kominotè ki ta dwe kounye a kòmanse etabli yon pwogram akiltirasyon pou kapab wè kòman n ap walk through, walk those people through into the system, pou nou kapab pèmèt yo pèmeye anndan sistèm nan pou yo konnen kote yo gen resous, fò nou kapab genyen omwen de kwen ki ap chache anplwa pou moun sa yo, fò nou kapab tou ap veye sou yo tou, paske yo ka viktim. Yo ka viktim anndan sistèm nan. Ou wè? Paske yo vin avèk dè zide prekonsi, yo gon seri de atant, yo met nan tèt yo, o, n a pral jwenn travay la menm, ou dimwens konsa, n a pral fè kòb la menm, men san yo pa reyalize, san yon pwofesyon, san yo pa pale lang lan, si yo pa gen papye legal, gon seri de bagay ki pa posib. Fò ke youn kapab ankouraje lòt, youn chache konprann lòt, e youn chache èd ki nesesè pou pèmèt ke moun sa kapab viv byen. M panse tou, nou menm ki deja isi an, ki rantre moun nan, ou bezwen plis imilite, paske ou gentan nan yon pozisyon, bon, m pa vle di otorite, men du fait que se ou k ap bay moun nan, ou gentan nan yon nivo ki pi wo, donk ou menm ou sipoze yon ti jan abese w pou w retwouve moun nan kote l ye an, pou w ede l, e lè ke ou wè moun yo ap fè yon bagay ki pa sa, ki pa akseptab nan peyi an, ou pale avèk yo, paske m si e sèten y ap konprann. Men si yo pa jwenn moun k ap di yo anyen, y ap fè bagay ke yo pa ta sipoze fè. Men nou dwe rann jistis tou paske, jan m di w, se yon bagay ki mityèl, wè. E m panse ke moun ki sot ann Ayiti a, wè, fò aprann koute moun. Fò aprann kite yon moun gide w. Wè, fò aprann kite yon moun dirije w nan lavi a. But an menm tan tou, wè, fò nou konnen, lè w ap bay konsèy tou, fò w konn kisa w ap di moun nan. Egzakteman. Ou pa, paske gen de konsèy yon moun ba ou tou, li ka voye w nan twou, ou wè. Li ka di w al tèl kote, oubyen al fè tèl bagay, epoutan se nan twou. Pa egzanp, inyorans, ce qu'on appelle l'arrogance de l'ignorance, yon moun ki avèg pa ka mennen yon lòt avèg, ou wè. Si w wè w pa konnen, chache konn ki moun ki konnen, mande moun nan si l kapab ede w, ou wè, kòman w kapab gide fanmi sa a, pwòch sa a ki vini, pou pèmèt ke vrèman moun nan kapab jwenn yon fason pou l evolye byen. Yeah. Moun ki anba live la, m ap di nou, si nou gen kesyon, nou gen kòmantè, pwofite pandan Pè Reginald la a, ekri yo anba live la, n ap pran yon ti tan pou nou gade yo. Mon pè, kòman ou panse nou kapab fè fas ak challenge ke nou rankontre nan yon sosyete k ap dezentegre? Bon, jodi a, nou mèt di ke nou nan yon mod de dekwasans, hein, e de dezentegrasyon. E paske se pa sèlman avèk enpak sosyopolitik, ekonomik nan peyi nou, men se ke lemond an kriz, wè, sitou soti nan yon pandemi, jodi a nou kapab di ke gen anpil valè fondamantal nou wè k ap disparèt, wè, anndan sosyete a. Jodi a, gen anpil valè moun te genyen, moun te akwoche a yo menm, k ap disparèt. E valè fondamantal sa yo, se de valè ke nou pa kapab konpwomèt. Wè? E se poutèt sa, talè a m di w, yo toujou di sa, it takes a village to raise a child. But an menm tan tou, prensip sa ta dwe aplike, wè, avèk tout moun nan tout etap. Bon, e pa sèlman yon timoun, wè, paske lòm nan se yon èt an devenir ki toujou ap grandi, toujou ap aprann, e ou pa janm kapab di ou fin sitye w, ou fin etabli w, ou bon nèt, jan m toujou ap di moun yo nan prèch, Sen Toma d'Aken di, pa janm rele yon moun bon nèt, paske menm a la dènyè minit li ka fè yon betiz, wè, menm a la dènyè minit li ka komèt yon erè. Se moun. Wè, chak jou w ap aprann. Lavi a, inivèsite lavi a, chak jou aprann ou yon bagay ou pa t konnen. Alò m panse ke jodi a, li mande pou ke tout enstitisyon moral yo, tout enstitisyon relijyez yo, tout enstitisyon kominotè yo, nou dwe kapab devlope yon kowalisyon, yon tèt ansanm. E jan m di jodi a, nan tout sosyete k ap dezentegre, ou bezwen sa m rele le complot d'une génération pou kapab sove jenerasyon montant lan. Wè, pou ke valè sa yo ki kapab ede yo respire, valè sa yo ki kapab ede yo grandi, ebyen ke nou kab transmèt yo de jenerasyon an jenerasyon. Si jodi a, jenerasyon pa m nan, avèk tout valè paran m te ban mwen, ebyen jodi a m pa ka transmèt yo avèk swa jenerasyon k ap vini, neve m, nyès mwen, oubyen pitit ou, oubyen pitit yon lòt moun, jodi a, nou kapab rive nan yon sitiyasyon kote n ap mande tèt nou, èske se moun nou ye ankò? Se moun nou ye ankò? E se sa m panse ke jodi a, nou dwe travay ansanm. E nou dwe fè efò pou ke jodi a, nou kapab detache nou avèk anpil lòt bagay, paske jan m toujou di, gen yon kilti dendiferans, wè, gen yon kilti dendiferans nan sosyete nou an, kote nou wè moun gen tandans pou yo endiferan youn ak lòt, ou dwe konnen ke kèlkeswa moun nan, kèlkeswa Ayisyen an, nan kèlkeswa nivo ke l ye, ou menm si w nan yon travay, kèlkeswa kote w ye a, se frè w, se sè w. Wè, depi se Ayisyen l ye, depi se nan peyi Dayiti l soti, se frè w, se sè w. E nan fason w kapab ede l, ede l. Pa kritike l, pa minimize l, fè tout efò posib, menm si ou ta jwenn engratitid. Hein? Sa se vre lèzòm engra. Wi. Men Bondye va rekonpanse w. E nou mande tou aske enstitisyon moral yo, wè, yo kapab fè sa tou. Wè, pou transmèt dè valè. Pa pè. Paske jodi a, youn nan pi gwo fleo k ap kraze nou, ebyen, se le fèt ke, ebyen, n ap try pou nou plè moun. Wè, we try to be politically correct. So, gon seri de bagay fondamantal ke nou pa vle kominike avèk lòt moun, so n ap eseye jwe jwèt politik, fair play, e nan fair play sa yo, la voix prophétique, la voix d'honnêteté, wè, li konplètman eradike, e sa rann ke nou pa kapab grandi vrèman kòm moun. E lòt bagay m dekouvri tou, se ke nan enstitisyon akademik yo, so jodi a, nou gen anpil Ayisyen ki toupatou kòm pwofesè, alò gen anpil ti Ayisyen k ap vini, toujou konnen gen yon ekstra w ap oblije fè. Pa gade pou wè angajman w de sa w dwe fè, men tout sa w kapab fè pou ede yon jèn, yon timoun adapte, kit se pou ta menm pase yon 30 minit avè l, fè sakrifis la paske se pou byennèt pa w, se pou byennèt pa m e se pou byennèt peyi nou l ap ye. Yeah. E avan n kontinye, m gen mwen yon kesyon. Anpil fwa, Ayisyen an viv tankou krab. Moun k ap ede l lan, se li ke l vle detwi. Bon, sa w panse de sa? Paske anpil fwa m konn tande sa vre, e mwen menm, se pandan m isit Ozetazini, mwen rann mwen kont nan ki nivo Ayisyen on ti jan vle detwi pwòp frè ayisyen parèy yo. Bon, konnen reyalite sa se yon reyalite moun. M gen yon filozofi de vi ki senp. Tout ce qui est humain ne m'étonne jamais. Tout sa k moun pa janm etone m. Anpil fwa, paske nou se Ayisyen, nou di se Ayisyen. Men mwen menm m te gen chans pase nan yon seminè kote te genyen prezan prè de 23 kilti diferan nan seminè Sen Jan Vianney. Ok, Miami. Malgre panyòl yo se panyòl, men Meksiken avèk Kiben an, menm nan langaj, yo gen diferans. E kisa m te reyalize? M vin reyalize nou pa pi mal jan n panse a. Nou pa pi mal vre. Wè, gen lòt nasyon yo ki gen menm reyalite chen manje chen an. Men an menm tan tou, yo gen valè yo. So, m kwè tout pèp genyen valè yo, yo gen feblès yo. Men jodi a, kisa m reyalize ki rete yon mal? M rele l yon mal ontolojik. C'est la méfiance. C'est la méfiance ki rete yon mal istorik tou. Wè, paske depi lakoloni, yo aprann nou pou youn pa fè lòt konfyans. M pa janm sonje yon lè, lè m te nan lekòl primè Jean Rabel, yo te konn ban m yon devwa pou m fè ansanm avèk yon lòt. Sa se yon gwo pwoblèm. So, yo pa, kilti a pa aprann nou pou n travay ansanm. E sa vin rann ke nou plis nan yon mond de konpetisyon ke yon mond de kowoperasyon e de kolaborasyon. Nou plis chèche le succès individuel que le succès collectif. E ou vin jwenn tou, sa m toujou rele l'arrogance de l'ignorance. Moun nan mèt pa konnen, li pito al lage tèt li nan lanmè ke l mande yon moun, wè, kisa pou m fè, kote pou m ale. M panse se tout fakilte sa yo, jodi a, nou bezwen enstile valè sa yo. E se sa k fè m di w, m te patisipe nan yon bagay Rwanda yon fwa, wè, nan epòk lè, apre jenosid la, epi yo t ap chache des prédicateurs, des motivational speakers, des influenceurs, pou te kapab wè kòman nou te ka motive des moun. M te patisipe nan yon bagay konsa, ki te vrèman bèl. Yo te fè le tour nan tout depatman yo, wè, e gen des prédicateurs, des influenceurs ki ap pase, k ap pale ak moun yo, en, pou pèmèt yo egzòsize yon seri de mal istorik, kiltirèl nan mitan yo, e ki kapab vin ede yo grandi kòm moun, ede yo konstwi tout yon antwopoloji de vi, kòman pou yo rele ak moun. Jodi a, sa k ap pase nan peyi Dayiti a, sa k ap pase isit la, nou wè yon fenomèn la ki soti la avèk yon mach, you know, wè, Bishop Gregory fè, e ki kreye tout yon pakèt koze ki pa merite, ki pa nesesè. Jodi a, nou dwe kapab apresye sa yon lòt Ayisyen fè. Wè, anvan nou kòmanse ap kesyone yon seri de bagay ki pa menm nòmal. Wè, anvan nou ap kesyone yon seri de bagay ki pa menm gen plas yo. Wè, apresye dabò le fèt ke jodi a nou gen yon defisit kredibilite, ou gen yon lidè ki kapab rasanble tout moun sa yo. Ah, sa vle di nou la toujou. Sa vle di gen potansyalite pou nou reyalize de grandes choses. E se sa m kwè jodi a nou dwe kreye kilti sa, le vivre ensemble, le faire ensemble. Ou wè, aprann viv dans l'humilité, aprann fè lòt konfyans, kòmanse travay ansanm nan mitan fanmi yo ant Ayiti e la diaspora, m kwè se la gouvènman ayisyen an, la constitution d'Haïti dwe louvri pòt pou la diaspora, pou ke vrèman nou kapab kreye fusion d'horizon sa pou nou evolye. Paske malgre n ap di nou se Ayisyen, oh, we open to business, but dans la pratique vrèman, se pa vre. Se pa vre. E alòske si w ap gade jwif yo, m patisipe nan plizyè pwogram, m t al nan yon pwogram an Izrayèl yon fwa, ebyen kòman timoun k ap grandi a, yo aprann li pandan tout ane a pou l ekonomize, pou l ka al enpakte lòt ti jwif k ap viv an Izrayèl. E kòman yo travay ansanm, non sèlman transmèt valè yo, e pèmèt li apresye lakay li, pou ke demen si l vin yon pwofesyonèl, li kapab give back nan peyi l. E pou kreye tout yon klima de konfyans, de sekirite, ke lakay nou pa genyen, ke jodi a nou wè pandan prèske 5 an, yon peyi ap soufri, moun lakay ap soufri, dyaspora ap soufri, nou pa ka rankontre. Kiyès k ap detwi lòt? Se nou menm Ayisyen k ap touye lòt. Kiyès y ap sèvi avè nou? Etranje ap sèvi avè nou pou fè nou elimine pwòp frè nou pou ke nou pa avanse. Alò m panse se mefyans lan, pou nou egzòsize mal istorik sa, mal ontolojik sa, egzistansyèl sa, pou ke nou kapab avanse, pou nou aprann viv ansanm e fè ansanm. Pandan ou pale de Izrayèl, mwen sonje, sa gen kèk tan, te rankontre yon jèn demwazèl, paran l sòti ann Izrayèl, men yo gen yon pwogram isi, timoun nan fèt isi, men si avan ke li gen 18 an, li ta renmen al vizite Izrayèl, yo kouvri tout frè pou li. M te di, waw, se vrèman etonan. E pou ale, w ap gen akonpanyman pou montre yo zòn nan, pale yo de kilti an pandan peryòd de tan ke y ap fè a. Se vrèman enteresan sa ou sot di an. Bon, ou menm Pè Reginald ki rantre isit, ou pase a Wòm, ou pase lòt kote, ou te vin etidye isi Ozetazini, kòman eksperyans sa te ye pou ou? Kijan ou menm ou te fè entegre pa bò isit Ozetazini? Bon, m sonje premyè fwa m antre Ozetazini, jan m di w se te Labor Day weekend. E m sonje premyè enstitisyon ke m frekante se te Brooklyn College. E gon bagay m toujou di Bondye mèsi, wè, paske m toujou panse an tou tan e an tou lye, jan Sen Pòl di l, nou dwe toujou gon atitid de gratitid. M ka di se la pwovidans. E jan m toujou di, m se yon eritye de la pwovidans. Paske Bondye te fè nou jwenn avèk yon jèn demwazèl ki vin isit a 5 an e ki te entegre nan legliz Sent Inosan, New York, Brooklyn. E se li menm ki navige nou nan lekòl, vin chèche nou, mennen nou nan pak, mennen nou toupatou. Nou te apeprè 4 seminaris. E sa te pèmèt ke mwen entegre ase byen. Nou konn legliz se la grande famille, la haute société. Nou te genyen koral, n ap bay apò nou nan gwoup jèn yo. Timoun yo vrèman akeyi nou a bra ouvè. E sa te pèmèt m te fè yon bèl eksperyans. Wè. Lè m vin ale an Frans, m te kapab di m te vrèman viv sa m rele yon chòk kiltirèl. Yon chòk kiltirèl, paske mèt de novis la se te yon Anglè. Wè, nou se Ayisyen, gen yon lòt Ilandè, yon Kanadyen, e nan dinamik lan, bagay la pa t soti twò twò byen. Wè, men aprè m retounen, m toujou vle aprann, paske depi lè m te ann Ayiti, soti an pwovens pou antre Pòtoprens, se yon lòt reyalite tou. Wè, e san nou pa reyalize nan pwòp peyi nou, nou ka aprann kòman pou n adapte, e sa ka prepare nou pou nenpòt eksperyans entènasyonal. Paske soti Jan Rabèl pou adapte w anndan Pòtoprens, se, sonje premye fwa m al Pòtoprens, m ap pase Channmas, m te gen yon pantalon pye laj, wè, epi. E t alamòd. E m tande gen yon nèg ki di, bale, bale, bale! Epi se nèg ki avè m nan ki di m, monchè se pye pantalon ki twò laj wi, paske se yon ti bòs Jan Rabèl ki te konn fè m. E vwala! Monchè, nan yon semèn aprè, m rele sè m nan, m regrete memwa, m di l, m ta bezwen yon ti kòb wi. Li voye 30 dola pou mwen, yo mennen m nan Topolino. M al achte kèk bon pantalon, kounye a m mete m fen pou m soti nan lari Pòtoprens. Wè. So, fò w konnen kòman w ap adapte w. E sa mande imilite. Sa mande imilite. E m te kapab di sa k gide m pandan tout lavi m, se sa, limilite. E se poutèt sa, si yon moun mande m, kisa ki premye endis d'adaptasyon nan yon lòt reyalite, m ap di w limilite e lasajès. Li mande yon volonte tou. Epi l mande tou pou kapab aprann konnen kòman pou etann orizon w. Fò w dwe toujou konnen ke lòt la se pa yon menas a egzistans ou. Lòt la se pa lanfè. Lòt la se yon benediksyon, aprann louvri orizon w a kèlkeswa moun. Pa pè mande si w pa konnen. Tout sa w ta bezwen reyalize, toujou konnen fò w apiye sou yon lòt moun pou w reyalize l. Ou pa konn tout bagay, ou pa ka fè tout bagay. Si w aprann viv nan lespri sa a, w ap entegre w ase byen e w ap viv byen. Alò se sa ki te gide m pandan tout lavi m. Pandan nou sot, bon, nou te fon ti pale de Sant Katolik Pierre Toussaint a Miami, èske aktyèlman sant lan gen yon ti pwogram ki ap ede Ayisyen ki ap fenk rantre nan pwogram imanitè a nan zòn Ti Ayiti? Aktyèlman nou gen plizyè pwogram nan Sant Pierre Toussaint a Miami. Dabò nou gen yon pwogram, yon ESOL pwogram ki aprann moun anglè kòm yon dezyèm lang. Men jan w sot soulinye li, men nou te vin reyalize pou moun nan aprann yon dezyèm lang, se pa yon bagay ki fasil si l pa deja omwen ka ekri nan lang manman l ak papa l. E a 60 pousan nou konnen anpil Ayisyen sot ann Ayiti, sitou pou nan jenerasyon paran nou yo, e anpil nan yo pa t konn li ak ekri. Wè. E sa nou eseye fè dabò, se aprann moun nan ekri nan lang manman l ak papa li, e sa pèmèt li tranzisyone pou l aprann anglè kòm yon dezyèm lang, e alafen, nou kapab fè l aprann yon trade, kote l aprann yon pwofesyon, yon metye ki kapab ede l. Wè? E entegre pou ke avèk efò l ta pral fè, sakrifis li ta pral fè, tip de djòb li ta pral pran yo, sa kapab amelyore, sa ka amelyore kondisyon ekonomik li, pou l kapab plis ede fanmi li, e rive plis jwenn yon jwa, yon fason pou l evolye, e pou l viv pli long tou, plis an sante anndan dinamik kiltirèl ke l ap evolye jodi a. E lòt bagay nou vin genyen tou, se yon pwogram tech ke nou genyen, teknoloji. Nou di Bondye mèsi, we are the pioneer of the Accelerate Program with Microsoft. E avèk tout chanjman o nivo de gentrification k ap fèt nan Ti Ayiti, paske Ti Ayiti se sèl ti zòn Ozetazini ki gen 4 gwo devlopman konsa. Pa gen okenn lòt zòn Ozetazini k ap sibi fleo de gentrification sa. Wè? Kote ou gen Magic City, East Side Ridge, ou gen plizyè gwoup k ap evolye nan ti zòn sa, e ou konnen chak fwa ou gen gwo devlopman sa yo k antre, se ke kòman yo menm, jodi a yo pa bezwen ba w kout baton yo di w ale, men taks ogmante 3 fwa la valè. Se rete w rete w wè, jodi a si w mande m, nan Notre Dame d'Haïti, yon gwo legliz konsa ki anndan kè Ti Ayiti, se sèlman 5% fidèl ki sot Ti Ayiti. Wè, pa vrèman gon prezans. Ti Ayiti se yon non. Wè, pifò moun kounye a move nan North Miami, move sou Broward, move Georgia, move Texas, move se lòt kote. Mwen l ap chanje tou L ap chanje. So demografik la ap chanje. Jodi a ou plis gen yon prezans espanyòl lòt bò a, lòt etranje k ap vini. Poukisa? Paske avèk devlopman sa yo k ap fèt la, se rete w rete w wè moun nan, li upgrade building nan, e ou gen prèske 80% ayisyen se lwe y ap lwe, yo pa vrèman posede biznis lan oubyen kay la, e small business sa, moun nan vrèman pa gon seri de bagay, kisa ou jwenn? Ou jwenn pifò moun yo, se yo ta, se la yo te gon ti biznis, yo gon botanika, yo gon barber shop, oubyen yo gon on pantry, epi se lè w gade w wè ke yo vini yo monte pri kay la 3 fwa la valè. Yon moun petèt nan Social Security k ap touche 700 dola, pri kay nan 1200 dola nan zòn nan, kòman l pral viv? L oblije kouri l ale. So, nou menm kounye a sa nou eseye fè atravè sant teknolojik la, pifò devlopman sa yo a baz teknolojik, nou kòmanse, ebyen, ap ekipe moun nan, jan yo di an anglè, ap empower the community, pou ke yo ka reponn avèk defi sa, pou lè gon djòb teknik, swa nan coding, nan nenpòt tip de bagay ke yo ta vle fè. Se pa yon etranje k ap sot Kanada, se pa yon lòt moun k ap sot byen lwen, men nou kapab jwenn des ressources au sein de la communauté ki fè travay sa a pou pèmèt ke nou kreye yon motè ekonomik ki kapab anjandre yon devlopman e ki kapab enpakte pwòp peyi nou. E konsa tou, lòt bagay nou ap eseye fè, se mete yon pwogram dakiltirasyon. Aktyèlman, se youn nan bagay n ap travay, lè nou gade, nou wè tout Ayisyen k ap vini, e nou deja mete tou yon sèvis legal avèk Catholic Legal Services ki prezan depi 3 zan nan lakou a, chak lendi, chak madi, k ap desèvi tout moun ki sot Texas, tout moun ki vin nan pwogram imanitè la, ki ba yo sèvis legal. Lè sa, nou pwofite de espas sa pou wè kòman nou kapab omwen fè yon travay nan kad angajman sivik pou aprann moun nan konn dwa l ak devwa l anndan sistèm nan, konnen bank de resous ki egziste, kòman l kapab evolye, e evantyèlman provide them a way out into the system. Ok. E nou wè lè a rive. Avan menm ke nou klotire emisyon an, nou pale de entegrasyon, asimilasyon. Mwen panse ke li enpòtan pou, paske Ayiti, pèp la se yon pèp ki twomatize. Tranbleman de tè, kidnapping, e abi seksyèl, abi fizik. Mwen panse nan tout moun, menm moun ki te nan fwontyè Texas la, se yon chòk ke li ye. Mwen panse nan moun k ap rantre yo, ou menm ki ap akeyi yon manm nan fanmi w oubyen yon zanmi w, mwen panse li trè enpòtan pou chèche yon èd pou moun nan kapab wè yon sikològ oubyen yon terapis, menm lè se pa pou yon long peryòd de tan, men mwen panse petèt pou yon mwa, 2 mwa, 3 mwa pou kapab ede moun nan jwenn des coping skills. M pa konn kòman di sa byen. Coping skills pou moun nan kapab adapte li e mantalman pou moun nan kapab on ti jan stabilize l pou kapab fonksyone pi byen nan peyi a. Ankò nou di tout moun ki anba, pèmèt mwen pran yon lòt kesyon oubyen non? M panse w touche yon pwen vital. M pa vle kite sa ale konsa paske jodi a, sante mantal oubyen jan yo rele l Twoub mantal. Health, wellness, you know, mental wellness of the people is very important. Paske jodi a, m panse ke enstitisyon nou yo tankou Sant Pierre Toussaint, Sant la Fanm, tout lòt enstitisyon nan kominote a ta dwe gen sèvis sa, ta gen yon pwogram pou asiste moun yo nan kriz sa, paske vrèman, sante mantal vin yon gwo pwoblèm. Nan mwa ki sot pase yo, nou wè konbyen jèn, ni an Ayiti tankou nan dyaspora, ki siside tèt yo. E konbyen jèn ki tante sa, nou wè konbyen jèn ki soti travèse, ebyen, forè a, e kòman yo vyole yo, mwen m viv ka sa yo, de moun, de ka de kidnapping ke nou genyen, m te gen yon ka ke m rankontre avèk yon timoun de 8 an, ke yo vyole ni manman l, ni li menm, e yo touye papa a devan l. So, ou kapab imajine se yon moun ki konplètman dekonstwi, e jodi a k ap viv yon twoma. So, ki èd li jwenn? Ki asistans li jwenn? Ki bò l santi l an konfyans pou l kapab pale? Ki moun li kapab jwenn nan pwòp lang li pou kominike avè l, pou konprann sa l sot viv la? E se sa m panse jodi a, ke nan tout eli nou yo, politisyen yo, lidè kominotè yo, lidè relijye yo ta dwe etabli de pwogram konsa pou ede kominote a. Paske jodi a nou wè tout moun ap vize, o, ann al ann Ayiti, ann al geri Ayiti, ann al chanje Ayiti. Men, dabò, nou gen yon sosyete, nou gen yon kominote ki malad, nou gen yon kominote ki fraktire nan men nou. E se la m panse ke nou dwe toujou kòmanse dabò fè enpak la isit la nan kominote nou an. Men jan m di w, se yon bagay ki mande yon travay ansanm. Si jodi a, fò nou kapab mete enterè pèsonèl de kote, fò nou pa vize tou senpleman, o, ki konbyen kòb grant mwen ka jwenn, konbyen kòb mwen kapab fè, men ann nou wè tou kominote a, ann nou wè byennèt li, ann nou wè kòman nou kapab ede kominote nou an jwenn yon gerizon espirityèl, yon gerizon mantal, yon gerizon emosyonèl, pou ke vrèman nou kapab genyen yon kominote ki an sante. Paske si w pa gen yon kominote ki an sante, ou pa ka gen yon sosyete, ebyen, ki kapab pwodui, ni yon sosyete k ap viv nan stabilite e ki kapab viv nan amoni youn ak lòt. Enposib. Sa vrèman, vrèman li enpòtan pou nou panse a sa, moun ki gen legliz yo, kominote sosyal yo, li enpòtan pou nou panse a sante mantal, menm lè nou pa t kwè ladan, men nou rive nan yon moman kote nou pa gen lòt chwa ke chèche èd pou timoun yo sitou, pou moun ki high risk, moun ki viv moman ki di, ki difisil. Se te emisyon sa nou te pote pou ou. Pè, èske w gen yon dènye pawòl ou vle di avan nou fini? Bon, tou senpleman, m ta vle di w mèsi. M ta vle felisite w, m ta vle ankouraje w e m ta vle ke anpil moun vrèman pwofite de emisyon sa, Coin de réflexion. E m ta menm fè apèl avèk plizyè biznis nan kominote a pou ba w ankourajman, pou sipòte w, pou ke vrèman w kapab avanse. Paske m panse yon kominote ki jwenn yon espas pou l reflechi, se yon gwo benediksyon, e m kwè se youn nan bagay ke nou bezwen pou ke vrèman nou kapab evolye, e mwen vle tou senpleman ankouraje fanmi yo, fanmi yo. Paske san lafanmi, pa gen legliz, pa gen sosyete, pa gen peyi, pa gen yon nasyon. Alò m vle felisite fanmi ayisyèn yo pou moun nou ye, mwen vle felisite nou pou valè nou, mwen vle tou lanse yon mo dankourajman ak tout frè ak sè m yo nan peyi Dayiti, pou m di yo pa dekouraje, garde lespwa, paske.